Nou sòti a Paris nan Île-de-France. Ok, nou sòti nan Île-de-France, nou vin la. Men nou se Ayisyen avan tou. Hello hello mes amours m swete nou anfòm yon gwo kout chapo pou tout fanatik Keyla zen sou zen yo paske m wè nou kòmanse fè travay la malgre chanèl la te fè anpil tan kanpe pandan m rebalanse la m kòmanse jwenn anpil pataj anpil moun ap dekouvri chanèl la Ou menm ki nouvo sou chanèl sa pa bliye abòne aktive ti klòch la retire sou pèsonalize mete sou tout a chak fwa n lage yon nouvo videyo pou ka youn nan premye moun ki jwenn notifikasyon an ebyen nou pap kanpe nap rantre nan ti tèt zen an. Nou konnen mwa pase a, dyaspora Etazini yo te debake sou kanal la te pote patisipasyon pa yo, yo te pote lajan pou kanal la kontinye, pou kanal la pa kanpe pa rapò a tout sa anpil moun ap fè kwè ke Kanal la ka rive nan wout li kanpe. Ebyen dyaspora Etazini yo te debake, te pot patisipasyon pa yo. Ebyen fwa sa a, ayè mèkredi a, se tou pa dyaspora Lafrans yo ki debake sou kanal la, non sèlman yo pote lajan pou kanal la ka kontinye, epi yo prè pou yo mete men yo nan pat la, pou yo mete men yo nan beton an, men yo nan siman an, men yo nan blòk yo, pou travay la kontinye. Non sèlman yo bay patisipasyon ekonomik yo, e yo deside bay kouraj yo tou nan kanal la. Nou pap kenbe w twòp, n ap kite w al swiv kòman sa te ye. Te kole, kèlkeswa le mwayen. Jodi a nou vini isi an, ki kote nou sòti egzakteman? Nou sòti a Paris nan Île-de-France. Ok, nou sòti nan Île-de-France, nou vin la. Men nou se Ayisyen avan tou. Paske mwen menm se moun Gantye, moun Fonvèrèt. Ok, e mwen sòti Pòtoprens. E sa vle tout peyi an, depi se yon kote, se Ayisyen ki la, mwen m ladan. Se Ayisyen m ye tou. Se yon òganizasyon? Wi, nou se Asosyasyon Hibiscus Haiti France, Savè Solèy 280 degre, epi Lomiè Vwayaj, epi nou akonpanye Air Caraïbes. Nou te pote patisipasyon pa nou pou nou pote kole avèk kanal la? Ah, m panse ke se esansyèl. Ou gen dwa vini, pote prezans ou vini, men m pap ba n manti. Ou wè, si m vin la nan lajounen, m ap kenbe pikwa m nan men m tou, m ap kenbe woum nan men m. M ap kenbe pèl mwen nan men m paske m vin la pou m travay. Sa se klè. M gen dwa pa ka travay ak ponyèt mwen, m ap bay mwayen pou travay. Epi se tou. Ok? Nou kontan? Ok, m te kontan wè nou tou. Mèsi bokou. Gen anpil, anpil, anpil Ayisyen ki renmen lakay yo. E sitou nan dyaspora, tankou Ayisyen nan dyaspora, ou wè yo lwen, ou ta panse yo pa vrèman konsène. Okontrè, m santi moun sa yo pi pwòch ou, tout moun konsène. Wè. Mèsi. Mèsi. E nou p ap bliye, sa k fè nou tout kanpe la, se plantè Plèn Maribawou yo ki te deside pran desten yo an men, ki te deside yo p ap pèdi rekòlt ankò. Y ap vini la, toujou gen sès fwont la, yo te ka pèdi lavi yo la. Men yo menm, yo di, pa paske m al vizite lòt jou, gen yon plantè ki montre m, paske fò nou wè plèn nan wi, sa n ap wè la se poko travay lan. Paske mwen m mache prè de 2 zèdtan nan plèn nan, yo di m poko fè mwatye wout plèn Maribawou ki 3000 ekta ki gen pou awoze an. Paske travay la se pa sèlman pran dlo a nan kanal la la mete l nan twoplen non. Kanal la pral kontinye konstwi paske kanal sa se jis yon kanal de transpòtasyon dlo ki pran dlo nan rivyè Masak ki mete l nan rivyè Twoplen. Sistèm nan vrèman pral kòmanse konstwi pou rive sou tè yo vrèman, byen ke sa fè pati sistèm irigasyon kanmenm, men pou nou konstwi kano segondè, kano tèsyè pou rive awoze plèn nan, sa son lòt gwo travay ki rete. Sa vle di, wi. Se sa fè nou di tou, nou gen Ayiti ki 100% agrikòl. Sa vle di, mwen menm, sa nou t ap pale, gon asosyasyon ki rele Coecof an Frans. Li menm yo di w, yo p ap travay pou kanal la. Yo bay patisipasyon pa yo, wi, men yo di yo menm y ap fè yon lòt travay apre kanal la. Paske apre kanal la, lè nou fin gen dlo a, se youn. Kisa nou pral fè ak dlo a? Fò nou plante. Fò dlo a distribiye. Wè, fò peyizan yo gen mwayen nan men yo, kòb nan men yo, fò yo jwenn kredi, fò gen de machin agrikòl, nou pa ka fè agrikilti. Egzakteman, avèk wou, avèk pikwa, bagay sa yo, se bagay lontan. Fò gen wout agrikòl, paske m fè tout vas plèn sa, li pa gen wout. Li pa gen wout, se mache pou mache, menm a moto vrèman pa ka. Fò gen magazen, magazen osi ki pou bay moun yo angrè. Pou entran yo disponib la pou peyizan yo jwenn li. Si nou vle vrèman. Granmoun lakay nou, si nou vle vrèman mèt vant nou, fòk nou kontinye fè solidarite pou plèn Maribawou rive awoze epi pou yo jwenn sa yo bezwen pou pèmèt ke yo plante e rekòlte. Epi si w wè, ban m di w, ou konnen sa k enpòtan, e se kòmsi Abinader pran sa pou yon jwèt. E m ap ba n garanti, ou wè si kanal la fini, nou distribiye dlo, nou kòmanse plante, ou pral wè fòs. ayisyen. Ou pral wè fòs peyi Dayiti nan sa yo rele agrikilti an, paske lè sa, nou p ap gen bagay n ap pran lakay yo ankò pou vin lakay nou. Nou pral gen vrè, gen pwodui pa nou, pwodui natirèl. Sa yo rele bio a. Paske e pi bon pwodui ki gen sou latè, pou mwen menm, se pwodui ayisyen. Tè ayisyen, tè Ayiti an bay pi bon manje. Tout bagay nèt. Men fò m di nou, pati sa nou pral awoze la, Plèn Maribaou sou 2 komin. Li sou komin Wanament, li sou komin Ferye. Se 12 000 hectares de terre apeprè. La, avan kanal lan, y ap genyen perimèt irige avan kanal lan, m kwè se 2000 mèt kare. La, pral avèk konstriksyon kanal lan, yo pral awoze 3000, fè 5000, ap rete 7000 hectares de terre ki pou awoze, pou bay manje. E menm lè 7000 hectares de terre, 12 000 lan awoze pou bay manje, yo p ap ka bay tout peyi a manje. Fòk politik agrikòl lan seryez nan peyi a, fòk yo mete l, fòk Leta pran sa an chaj. Men kòm Leta poko pran li an chaj, nou menm n ap avanse avèk popilasyon an. Men kanal sa fouye, fòk anpil lòt kanal ki pou fouye pou vrèman pou nou atenn objektif nou, pou vwazen an pa fè frekan avèk nou pou manje. Wi, ou mèt di sa pi fò. Aplodi Widley pou mwen. Aplodi. Pou vwazen an pa fè frekan avèk nou. Se trè enpòtan. Ki manje ankò? Manje k ap anpwazonnen nou. Manje k ap anpwazonnen nou. Se sa wi. Avèk lajan. Mezanmi, mwen menm di, mwen di nou, nou p ap rete ankò paske nou wè solèy kòmanse kouche. Dam sa, sekirite l nan men nou nan zòn nan. Tande byen sa m di nou wi. Sekirite l nan men nou nan zòn nan. Paske sa k ap pase nan lòt kote, nan peyi Dayiti, isi a la e nan paradi nou ye. Paske mwen menm mwen vin la, depi avè m te ka moute lakay mwen, m pa ka moute lakay mwen. Misye pa ka al lakay li byen. E mwen a misye nou sot menm kote. Hein Marius? Wi. Hein Marius soti pale avèk yo. Pou nou. Ou konprann? Misye sot Gantye. Nou sot, nou, paske nou se. Marius aplike pou rezidans wi. Woy! Marius pral nan Biden. Kòman ou fè konn bagay sa a? E mwen m pa p rete anpil nan deba e chante moun nou pou chante pou moun yo. Misye nèg bò lakay mwen paske li te poze kandida epòk 2015, yo te vòlè pouvwa nan men l, li pa t janm dekouraje jis Bondye te fè l retire kò l nan peyi Dayiti, arive Etazini, an palan de Lafrans. Lòske on parle de la France, èske Etazini l ye tou? Non, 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 non. Non, se Ewòp, Ewòp. Li te al viv an Ewòp. Se ala nan te sou kanal la avèk de gwo bout tonton dyaspora ki soti Kanada ki pote èd pou kanal la paske gen anpil moun ki t ap plenyen di moun Lafrans pa antre. Ou konprann? Aprè nou te resevwa yon baz Lafrans ki te rele baz Lakounèv. Ebyen jodi a nou resevwa yon operasyon ki rele Ibiskus. Ki soti nan Lafrans. Kòman l rele? Ibiskus. Epi gen yon bèl, yon gwo, paske ou konnen lè nou fè operasyon sa, te gen yon tretè ki rele Savè Solèy 280 degre, se li menm ki fè mwayen pou nou te voye mwayen bò isi a osi. Yon tretè wi. Yon tretè, e pa kretè non, yon tretè ki fè manje. Ebyen map di felisitasyon pou tretè sa ki fè manje anpil love pou mwen. E nèg ti mache te liye. Original Bouji pou nèg kantye Fonparizyen on love. Wanament Fò Libète tout lòt peyi di mond yo anpil respè pou tout dyaspora yo a tout levanjil tout vodouyizan yo tou. Anpil respè pou bòs yo, anpil respè pou brigad avèk Bsap makonnen kap bay bon sèvis sou kanal la ann ba yon ti animasyon pou dyaspora sa yo pase l pral fè nwa. Mande repete, sa k pase konsa? Gen nèg ki sot Lafrans ki vin sou kanal la. Nèg lakay ki la. Team Ibikis ki la. Team Ibiskis ki la. Ibiskis ki la. Ibikis ki la. Team Ibikis ki la. Respè pou direktris la. Respè pou direktris la. Lè m di direktris, se tèt baz la. Mande repete. Moun deyò, moun deyò, m pa tande, m pa tande. Mayo, sa k ap pase konsa? N ap bowling, n ap chilling. Respè pou dyaspora ki sot jis Lafrans, ki peye tikè, rantre an Ayiti, tout èd pou kanal la. Baz Ibikis, anpil respè pou nou. Respè pou nèg lakay. Respè pou Chou Black, respè pou bò lakay. Nèg ti mache, ki kanpe la. Mande repete. Respè pou Wideline. Mwen pa tande gen nèg k ap viv Lafrans ki peye tikè rantre an Ayiti pou vin plimen moun fou. Nou pou pa vach la. Nou p ap di betiz. N ap foure kanal pou plante rekòlte. Vye cho boure. Kay Dominiken. M p ap tounen ankò. M t ap viv Sendomeng. Yo cancel viza m. Yo cancel viza m akoz de kanal la. M mande repete. Se male wi, ou pa sa gen lwa. Kite lwa sou kont gran nèg yo. Kite lwa sou kont gran nèg yo tande. Malere, ou pa ka gen lwa. Malade, malade. Se malere, ou pa ka gen lwa. Kite lwa sou kont gran nèg yo. Lè malere gen lwa, l fann tèt li ak boutèy. Woule kò l nan labou, tout fouk pantalon l chire. Lè gran nèg gen lwa, se lajan l separe. Malere. M pa tande, malere sanwont. Kot koral la? Malere pyeton. Malere pye atè. Si w pa Team Ibiskis, ou p ap janm gen lwa nan Lafrans. Se prete y ap prete yo pa ka gen lwa. Kite lwa sou kont gran nèg yo tande. Malere, malere. Malere mandyan. Defo malere lè yo wè gran nèg on kote. Anndan kay bay tripotay pou yo defann grenn dola. Malere. Si w pa chou blak ou p ap gen lwa. Si w pa bòs mwen ou p ap janm gen lwa. Si w pa ti kout ou p ap gen lwa. Si w pa moun Kanada men ou p ap gen lwa.